Èske nou te konnen pifò politisyen ann Ayiti yo, pou m pa di tout, paske gen kèk grenn ladan yo ki grandi isit, ki grandi Lafrans, Kanada, k al fè politik Ayiti, pou n pa di tout, 80 pousan ladan yo, se moun sòt yo ye? Nou te konn sa? Èske nou konnen pifò entèlektyèl nou genyen ann Ayiti yo, k avèk yon pakèt diplòm ki plen tit, kou yo rive Amerika yo sòt? Ou konnen sa k nève m, sa k fè m ap fè videyo sa a? Ou konnen sa k fè nève m? Se paske lè yo rive Amerika, yo wè yo lan menm panye avèk moun ki poko janm fè yon jou chita sou ban lekòl. Yo lan panye a, yo lan menm panye avèk yon moun k ap travay nan Amazon, nan Burlington, nan kwizin. Yo lan menm panye avèk tout moun sa yo. Men w konnen yo pa ka ouvè kò yo sou moun sa yo. Yo pa fouti ouvri kò yo sou moun sa yo. Yo gon ti konesans pou pale fransè. Yo pran, non, a vrè di, pale fransè pa yon konesans. Men piske yo pale fransè, ki se yon lòt lang de kominikasyon, yo pran l pou yo entimide w ou menm ki Ayiti a la. Lè yo rive la, fransè a pa itil yo yon mèrd. Ok, fransè a pa itil yo yon mèrd. Moun sa yo, yo chita nan kay. Paske yo tèlman sòt, yo pa eklere. Yo pa eklere tou, non. Yo gen yon konesans avanse ke moun k ap viv ann Ayiti. Men lè yo rive la, akoz de jan sistèm nan ye an, tout vin nan menm panye an. Lè yo rive la, lage yon machin nan men yo la, menm si w ta mete GPS la pou yo, yo pa ka manivre l non. Yo pa ka ale okenn kote san yo pa gen yon moun k ansanm avèk yo non. Pifò politisyen nou gen ann Ayiti la, nou te ka di 80 pousan ladan yo, pa konn kòman pou yo ouvri yon òdinatè non. Men m pral poze nou yon kesyon. Malgre lè nou lan peyi nou, nou bat lestomak nou. Se la yo aprann nou moun, se la yo konsidere nou kòm moun. Se la yo rele nou mesye entèl, madam entèl. Se la nou jwenn moun k ap pot valiz pou nou. Se la nou jwenn moun k ap siye soulye nou. Se la nou jwenn moun k ap lave machin nou. Se la nou jwenn moun fè chofè nou. Lè nou rive la, nou wè nou pa yon mèt vrèman vre. Paske, anpil nan nou menm nou gen gwo diplòm Ayiti la. Lè nou rive la, nou fyè wi pou nou gen yon diplòm CNA lan men nou. Si nou wè bò isi an la, yo pa rekonèt diplòm nou an, yo pa rekonèt tit nou an ki se senatè, depite, majistra, premye minis, prezidan, minis, direktè, yo pa rekonèt nou lè nou rive la, bann sanwont. Bon, m pale avèk nou. Poukisa nou pa fè peyi nou? Poukisa kote yo ba nou valè, kote nou frape pye nou sou nenpòt moun nan, kote n ap koupe yon seri de fanm nou pa ta dwe ap koupe yo, men nou koupe yo poutèt pòs. Poukisa nou pa fè lakay nou? An, nou aksepte kraze lakay nou pou n fè etranje a plezi, pandan lè nou rive lakay etranje sa a, tit nou an pa itil nou mèd, entèlektyèl nou an pa itil nou mèd, diplòm nou gen nan men nou an pa itil nou mèd. Nou tèlman sanwont, bon m di nou, bon m pale avèk nou. Nou tèlman sanwont. Machin n ap woule ann Ayiti, n ap fè chofè al chèche tout kalte fanm vin konyen an. Se machin yon fanm k ap travay lan CNA ap woule isit wi. Se machin yon fanm k ap travay lan kitchin ap woule isi. Pou montre nou nou tèlman pa anyen, menm si nou rive la, nou wè verite a, nou wè reyalite a, pou n di, ey, ann fè lakay nou. Nou prefere vin chita la, nou chita la antanke moun sòt. Fòk m di nou sa, nou chita isit. Pa gon moun la k pa chita isit antanke moun sòt. Pa gon politisyen ki soti Ayiti, ki vin chita la k pa chita antanke moun sòt. Paske l chita nan kay la la, l pa ka fè yon mèd. E l pa ka al travay. Paske travay lan, pou al travay, fòk ou te lekòl isit pou fè yon bèl travay. Yon bon djòb, fòk ou te lekòl, fòk ou gen yon bèl diplòm, fòk ou te fini high school ou la, fòk ou te fini kolèj ou la pou gen yon bèl djòb lan men w. Paske ou te mèt gen yon diplòm doktè an Ayiti, yon diplòm avoka, yon diplòm, whatever diplòm ou te gen lan men w lan, lè w rive la, w ap wè se a zewo w ap rekòmanse. Nan Amazon nan y ap jwenn ou. Ok? Nan Amazon nan y ap jwenn ou. Nan Burlington nan y ap jwenn ou. Nan sekirite a y ap jwenn ou. Nan CNA a y ap jwenn ou. Nan kwizin nan y ap jwenn ou. Kèlkeswa tit ou te genyen nan peyi w. Nou pa santi nou jennen. Nou vin redwi tèt nou nan yon peyi konsa. Pandan lakay nou, nou te bèl fanm, bèl gason. Nou gen moun nou frekante, nou gen moun nou pale, nou gen moun pou k antre lakay nou, nou gen moun nou envite nan pwogram lakay nou. Nou chwazi moun pou nou pataje kèk ide. Nou chwazi moun pou nou fè antre nan salon lakay nou. Pandansetan, lè nou la, nou nan menm panye a. Mwen menm, sa ta dwe revòlte m si m te yon politisyèn. Sa ta dwe choke m. E se sa k t ap choke m pou ta fè m al fè lakay mwen, al refè lakay mwen. Paske lè m gade m t ap wè, mwen lan menm panye avèk yon moun ki pa ta janm al lekòl. Bon, m pral tiye nou nèt. Imajine w si w gen foli pale anglè. Si w di, bon, mwen menm mwen vle pale anglè. Ou pa vle retounen lekòl, ou di, bon, ou pral pran yon ti klas anglè. Lè w rive lan ti klas anglè a, ou jwenn moun ki pa t janm al lekòl lan, nan menm sal la avè w. K ap fè 1 an lan klas lan, ki pa ka kenbe de mo. Li la avè w. Li la ansanm avè w nan menm klas lan. E si w fè sòt, l ap vin zanmi w. L ap chèche zanmi w. Men pandansetan nan peyi w, ou pa t rekonèt li, ou pa t bezwen l paske li sòt, paske li pa nan menm klas mwayen avè w. Men pandan w vin nan peyi sa a la, ou nan menm panye avè l. L ap kwaze avèk ou kanmenm. Si w deside al travay, l ap kwaze avèk ou nan nenpòt kote w ye a. Nan Walmart lan, l ap kwaze avè w. Nan Deli Mart, e pa Deli Mart non, Walmart ya. L ap kwaze avè w nan Walmart la. L ap kwaze avè w nan Burlington. L ap kwaze avèk ou nan Amazon. L ap kwaze avèk ou nan CNA a. Pandan w wè w te gwo zouzoun nan peyi w. Way nou pa fè lakay nou bann sanwont. Ou vin la, ou fin vòlè tout lajan peyi w. Ou vin chita la. Ou pa pral travay, ou pa voye madanm ou al travay paske se konwonpi nou ye, se lajan nou vòlè. Lè l fin kraze lan men w, sa w ap fè? W ap kouri desann Ayiti. Kounye a bann sanwont. Lè n fin kouri desann Ayiti, lè lajan nou fini, poukisa nou pa fè peyi a? Pou n di, la se pou mwen l ye, bon m fè l. Paske se la m gen tit. Se la m pran chofè m, mwen di l al chache bouzen pot ban mwen pou m konyen. Paske bò isi a la, moun pa fè esklav moun, moun pa sèvant Ayisyen bò isi a la. Se ou ki sèvant tèt ou, se ou ki chofè tèt ou. Nou remèsye tout oditè, oditris, tout zanmi, tout ami, e zanmi e ki fè yon fanmi e koze sosyete e ki t ap pran swen, ki t ap gade videyo sa. Nou salye nou dans le nom précieux de Jésus ki gen tout pouvwa. Mèsi pou paske nou te pataje, pou paske nou te kòmante, mèsi pou paske nou ede travay la rete vivan e jiskisi. Mèsi pou tous. Ak pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou a chak videyo nou lage pou w toujou voye ban nou pou nou pa rate yonn nan epizòd sa yo e vrèman verite peyi sa nou dwe konnen l e se chanèl ki pap sere nou verite a jan verite a ye a nap jwenn li konsa ke Bondye beni nou.